Bonjou tout moun, kòman nou ye? Alò, jodi a m deside pou m reyalize ti videyo sa pou ou nan yon fason pou m ka fè yon paralèl antre Ayiti avèk Brezil. Men yon grenn bagay m ap mande w, li trè enpòtan, ou menm ki pral gade videyo sa, gen yon fason pou sipòte nou. Kòman w ap fè sa? Abòne ak chanèl la. Lè w abòne ak chanèl la, se yon fason ou kapab ankouraje nou. Pa bliye kite yon like pou nou. Epi kòmante, reyaji selon ou menm. Se apati de reyaksyon ke nou pral fè yon analiz pou nou jwenn yon rezilta. Just kite yon like pou nou, kite kòmantè pa w la, epi abòne ak chanèl la. Pa janm bliye sa. Ayisyen se yon pèp ki trè inyoran. Anpil fwa yo an Ayiti moun yo pap travay men lè moun ki jèn ki sòti an Ayiti ki antre Brezil yo vle fè santi ke son peyi yo vin pase mizè yo pap manje. Men nòmalman isit Brezil gen yon strikti ki byen òganize. Wap gade peyi a klere avèk limyè. Ebyen elektrisite se baz devlopman nan tout peyi. Gon tèm yo itilize pou sa ki rele vyabilizasyon. Leta li menm li depoze anprent li, li vyabilize peyi a de manyè jeneral. Ou ka ap gade kouran sa yo la, gade peyi a klere. E w ap gade faz sa a, yon ansanm de limyè jòn. Leta peyi a byen òganize l, yo mete yon ansanm de teknisyen ki ap kontwole prèske chak jou. Pou yo kapab chanje limyè, limyè a te jòn, ebyen, sitou nou pral rive nan yon peryòd ki make desanm, yo chanje tout limyè, wè tout limyè yo blan ap klere peyi a. Sa se premye avantaj ke yon moun k ap viv Brezil genyen konparativman avèk Ayiti. Ayiti nou pase tout tan nou nan fènwa, menm yon jou nou pa gen chans pou nou gen yon lidè ki vini avèk yon objektif vize, objektif byen detèmine ki di li vin fè peyi. E nan yon fason pou l vyabilize peyi a. Menm si nou pa t gen lòt bagay, men peyi a te vyabilize. Nou te gen elektrisite, nou te gen dlo, nou te gen wout, ebyen, nenpòt antreprenè te ka sot nan nenpòt peyi, li vin envesti nan peyi sa. Apati de envestisman antreprenè a, se la nou lè jèn nou t ap jwenn posibilite, nou menm ki al nan fakilte, ki aprann, ki gen pwofesyon, diplòm nan men nou, nou t ap jwenn pou nou depoze ekspètiz nou. Men domaj, anpil nan nou, nan lidè nou yo, yo rete se sèlman pale, pale, men yo pa poze aksyon, yo pa fè aksyon. Men pa bliye, Kouran se baz devlopman nan tout peyi. Si yon peyi ap fonksyone, li pa gen sa w wè m ap gade a la wè. Jan w wè peyi a klere, jan w wè elektrisite sa yo byen byen òganize a, ebyen si pa peyi a pa genyen l, m p ap ba w manti, ou poko gen peyi. E m panse se apati de sa ou pral jwenn sa ki rele anplwa. Paske depi peyi a byen estriktire, Peyi a vyabilize. Kèlkeswa peyi yon nèg ki gen lajan ye ap ka vin nan peyi a pou l envesti epi pou l kreye djòb. Anpil fwa gen anpil moun k ap di leta pa fè anyen, leta pa fè anyen. Leta, pa leta sèlman ki bay djòb. Nan tout peyi, se pa leta sèlman ki bay djòb paske sektè prive a li menm la pou l kreye anplwa. Men leta gen pou devwa pou l vin vyabilize peyi a nan yon fason pou antreprenè yo jwenn posibilite pou yo vin envesti. An Ayiti, ou rele yon moun jodi a, nan 2, 3, 4 minit w ap pale avè l, telefòn nan dichaje, ou pa janm tande moun sa, ou ka fè yon mwa ou pa tande l ankò. Sa k koz sa? Se paske peyi a nan fènwa. Peyi a nan fènwa, se ou oblije pran telefòn nan tou lè jou ou pral achte, ou pral achte chaj pou met sou telefòn ou. M panse se minit telefòn ou te gen dwa ap achte, men ou pa t bezwen ap achte. Pou yo rechaje telefòn ou bezwen 3, 4, 5 dola pou yo rechaje telefòn ou pou ou. Nou pa t bezwen sa. E si nou te gen yon peyi, nou te gen yon ansanm de lidè ki t ap travay, ki te respekte yon sòt de estrikti ki te byen òganize, menm jan isit Brezil, nòmalman eleksyon pral rive la, ou gade ou wè majistra a byen òganize, li kòmanse fè wout, repare wout ki kraze, fè tout bagay, tout limyè ki te jòn, kòmanse chanje yo, met peyi a pwòp. Ebyen, nou bezwen yon ansanm de lidè konsa. Lè ke w ap goumen, goumen an se avèk travay. Se yon sistèm de kreyasyon kote nou gen yon ansanm de politisyen, yo menm yo vle kanpe anfas yon lòt, ebyen, wout sa a te kraze, politisyen sa a, lidè sa a, li menm li vini, li kòmanse repare wout la. Kèlkeswa yon kote k pa gen dlo, ebyen w wè yon lidè vini, li kòmanse fon fason pou rantre dlo nan zòn nan. E m panse sa a se yon gwo batay li ye, e se yon batay, m p ap ba w manti, ou te kapab ramne pèp la vè ou. Paske sa se premye bagay ki gen nan yon peyi. Yon pèp ki nan lage nan mizè, de bwa balanse, ou pa gen kouran, ou pa gen dlo, ou pa gen wout, ou pa gen anyen ditou nan yon peyi. Epi anpil moun chita an Ayiti ap kritike jèn ki vin Brezil, ap kritike jèn ki vin Chili. Se kòmkwa yo pa jwenn manje, yo ap pase mizè. Non! Men peyi! Men peyi, peyi a klere. Nou bezwen yon sòt de lidè pou fè sa pou nou an Ayiti tou. Nou bezwen yon ansanm de lidè ki pou met tèt ansanm pou mete yon sistèm an Ayiti pou peyi a gen elektrisite ladan l, pou moun ka sikile lib e libè leswa, nou kapab gen antreprenè, gen yon jèn gason ki gen lajan nan men l, li ka envesti, li ka vin an Ayiti, nòmalman li kreye biznis tout leswa. 9, dizè, onzè, moun nan lari, y ap enjoy, y ap bwè, manje, paske peyi a elektrifye. M panse se trè enpòtan. Donk, lidè an Ayiti yo pran sa kòm leson. Jodi a, kòmanse chanje altènativ pou nou vyabilize peyi an Ayiti. Donk, se ti videyo sa m te reyalize pou ou nan fason pou m te kapab fè yon paralèl antre Ayiti avèk Brezil pa rapò avèk moun k ap kritike jèn ki sot an Ayiti vin Brezil yo. Pa bliye zanmi m, gon fason pou w kapab sipòte nou. Pa bliye toujou kòmante epi abòne ak chanèl la nan fason pou w kapab sipòte nou nan fason pa w. Toujou kite yon kòmantè pou nou. M pap baw manti sa fè nou plezi anpil e nou santi nou gon trè grand redevans anvèw. Mèsi anpil.